ka pi gwo bagay ki rive Ayiti. Ou konprann, men menm avèk misye, paske misye te gen yon nèg bò kote l papa, k ap mouri pou li, batay pou li. Blaze One pa t janm gen pwoblèm. Menm nèg la, m te mete lavi m sou lari a pou li, ap vin cross mwen nan entènèt la. Epi men pou m chita, pou m ap chita chak jou m ap gade, m ap gade, m ap gade. M wè moun ap pale mal, m wè moun ap pale mal, m di ok, m p ap di anyen. M p ap di anyen paske m pa vle moun vin rayi nèg sa. M pa vle moun vin rayi nèg sa paske, tande, tande tout moun ki se real, ki real yo, yo p ap pale Haitian Fresh mal. Poukisa? Sa m fè w? Ou pa konnen sa m gen. Ou pa konn non m, ou pa konn kote m, ou pa konn anyen de mwen. Ou pa ka pale yon bagay ou pa konnen mal. Paske lè nou t ap mennen an, lè nou t ap mennen chak jou, chak semèn, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap bay kòb, m ap bay kòb. Kote manadjè Blaze One te ye pou l di nou e manti m ap bay? Pou l di nou, oh misye manti, misye fake, misye sesi, fake. Moun ki fake la e nou menm ki fake. Nou menm ki fake menm sanzave m ye papa m pa give a fuck ankò men menm. M pa kyè. Haitian Fresh se yon bon moun. Sanzave a pa yon bon moun li menm. Li pa give a fuck ki moun ki renmen l, ki moun ki rayi l. E buzz nou bezwen tout blog yo. M konnen nou nan paj mwen kounya al met sa a deyò. Al met sa a deyò. M pral fout yon link nan paj mwen. M pral moutre nou. M pral moutre nou ki moun mwen ye. M pral moutre resi m men menm. Misye di moutre resi l. M pral moutre resi l pou l al pou t al moutre nou lòt bullshit. Paske, gade, tèlman, tèlman misye pale kaka. M pa janm avèk yon fanm nan vi m ki travay non. Depi m avèk yon fanm, li pa travay. Oh e madanm li ki gen kòb, madanm li t ap ba l kòb, madanm mwen. Si yon moun, te m di w, moun sòt sèlman t ap kwè tout tenten sa a t ap rive la. Moun sòt, moun ki pa, ki pa, ki pa gen kou, m pa konnen, moun sòt. Tout moun ki gen lespri yo, y ap di, a, ou wè Haitian Fresh, tout sa misye fè nèg la, nèg la pa di anyen. Li pa di anyen, li pa di anyen, but lè w pran bann kou, papa, lè w pran bann kou, fanatik pa m yo, m pa ka fè yo sa. M pa prale konsa, m p ap kite nou. M p ap kite nou, m ap di nou. M ap di nou bagay yo pou nou ka relax kò nou. Ou konprann? Gen yon bann moun ki rele, a pa, m wè w nan lari a menn, m wè moun ap pale mal menn, e chen frè sa k genyen frè, m konnen ou pa konsa, m te wè tout sa, tout sa, tout sa w fè pou nèg la. M te wè tout sa w fè pou li, poukisa w pa reponn? M pa reponn, paske m te vle pwotekte misye. Mwen si misye pa vle pwotekte m, pou m al give a fuck de li menm menm. Pou m al give a fuck de li. M live vre, m live. M live nan paj pa m nan, m pa give a fuck ankò menm menm. M pa kyè, paske w konnen bagay sa a pa t ap fini. Toutan, toutan, moun sa yo, yo te e sa yo te vle. Paske gade, depi lè m nan bagay mizik sa, Amerika, Ayisyen, èske nou janm tande yon moun pale m mal? Si w gen 15 an yon moun pa pale w mal, E konsa m ap viv. M ap viv byen vre. M pa m p ap sere seksè m pou moun. M p ap janm sere seksè m pou moun. Ou konprann? Tout bagay ou bay manti, ou bay manti. Di yon moun al demanti m. Kisa m te di m pa fè? So ou pral kwè yon nèg ki avèk Blaze One pou 13 an ki pa fè anyen pou li, k ap vòlè kòb nèg la. Pou sa w konnen Blaze One pa t janm avanse avan men menm. Paske misye pa t gen, li pa t gen vizibilte a, li pa t gen kòb la pou l fè sa l te sipoze fè pou Blaze One, men menm mwen fè l. M mete Blaze One devan. Ou pa t wè sa Boss Man di w, e pa manti l ba w. M nan telefòn nan chak jou ap rele tout moun, ey men m konn yon atis ki rele Blaze One, sa nou ka fè, sa nou ka, m ap pwomote chak jou. M pa travay pou moun men menm. M te fè l paske m te renmen nèg la, e frè m li te ye, m te vle l avanse nan lavi a. Kisa mizik Blaze One ka fè pou mwen? W ap tande l nan dyòl mwen. Nèg la ap fè bon mizik, m apresye l, Ayisyen l ye, m vle ede l. M antre pou m ka fè sa. Ou wè sa ede fò w? Ou wè sa bon kè fò w? Ou wè sa bon kè fò w? E bon, e gen bon, e bon kè ki fè m sa m nan, paske m gen bon kè. M pa gen bon kè ankò mwen menm. M pa give a fuck. M pa kyè sa moun ap di de mwen. M pral pi fò. M pral flex pi gwo nan lari a. Ou konprann? Si yon moun vle flex, vle flex avè m, ann al flex. Kounya, pou yo wè, yo pral wè je yo, tout sa m ap fè, m pral moutre l. Ou konprann? Paske bòs pa sipoze ap fè bagay konsa, but men menm, e non m sèlman m gen nan lavi sa, e pa kòb, e pa kòb ki fè moun. Ou konprann? Paske gen yon bann Ayisyen, menm Ayisyen, menm drapo, menm drapo m, m mete sou tèt mwen an, menm drapo m ta mouri pou li m renmen anpil la, menm moun sa yo nou panse nou pral Wyclef mwen? E pa fout vre, e pa vre, e pa Haitian Fresh la, e pa sanzave a. Nou fèk kòmanse. Moun ki renmen m yo, silvouplè, mèsi anpil. Kontinye sipòte m. Ou konprann, paske tout fake news nou tande a papa, aprè midi a, m bezwen di eskize tande Haitian Fresh. Eskize m. Paske n ap gade misye kankou s on Jezi, n ap, kòmsi lè nou te ansanm nan, tout kòb, tout kòb, tout bagay t ap fèt, misye te alèz, li pa t gen pwoblèm, ou konprann? Li pa t gen ankenn pwoblèm kòb poutèt men menm. Epi nèg ki pa t fè anyen pou li a, albòm, ou konn pou konbyen studio m peye? Ou konn konbyen studio m peye? M peye studio, m fè tout bagay. Ou mande m 50 mil dola pou fè yon albòm. Men menm, e biznismenn mwen ye. Albòm pa pran 50 mil dola, frè m. Albòm pa pran 50 mil dola. Lè m moutre bagay, m ap poste sa tou. M ap voye sa misye te voye pou mwen an. Misye di m 5 mil dola pou CDs. Ki moun ki tande CDs toujou? Nan ki machin m pral ye pou m wè CDs? 3 mil dola pou entènèt. 6 mil dola pou billboard. 4 mil dola. Nèg yo te panse yo ta pral fè yon gwo kòb sou Haitian Fresh. Yo ta pral separe bagay sa. Epi men m di e pa vre non frè m, m pa nan bagay sa ankò, m pa ladann. Ou konprann, m te vini pou m ede nèg la, m pa t gen kontra avè l, m pa t gen anyen. Ou konprann? Ou wè, te m di w jan Ayisyen an mal, jan Ayisyen an te, jan moun sa yo te bezwen, te panse yo te gen yon bagay sou mwen, tèlman yo t ap tann. E pa vre non, nou pa gen anyen, m pral moutre nou. M vin nan paj mwen an la, menm lè ti tenten Koul G a t ap pale, l pa Adidas, pa Adidas. Gade, si w gade bagay yo byen, kòman nou jwenn, kòman misye te jwenn 5 bwat rad? Rad Adidas la mete chak jou, li genyen l sou li, nou wè l avè l. Ou konprann? Si m avèk Adidas, Adidas la pase 4 an, 3, 4 years ago. E lè sa, e sponsorship m te genyen. Epi m di si m avè moun sa yo, misye avè moun sa yo tou. Ki manti sa? Ki manti sa? Baboukou pa t ban m yon dola non. Yo pa t ban m yon dola. M just renmen Baboukou paske se yon bagay ayisyen li ye, so m sipòte l, m poste l, m poste atis Polky. M ap ba l love. Ki lòt atis ki ba moun love sa yo? Epi poutèt sa w ap vin rayi m. M poste atis Polky, m poste Djedje Senpo, m poste Defo, Bèbè Defo, m poste tout moun. Paske m renmen ba moun love. M renmen ba moun love. Epi lè w ba moun love, lè w ba moun love, yo retounen yo fè w sa k rive m nan, epi pa gen, ou konprann? Pou m ta kite bagay sa fèt, non, n ap tande l sou mwen, e menm menm nou rayi a, m pral moutre nou. So, lè nou wè tout bagay yo, m pral mete link la nan paj mwen, talè. Lè nou wè tout bagay sa yo, m bezwen, kounye a, fèmen bouch ou, ou konprann, paske w ap tande ti wa w la, ti granmèt ou a, ap di mèsi pou sa m fè, ap di mèsi pou sa, e sa real niggas ye. Ou konprann, men m ta pral nan prizon pou Blaze One, m ta, hey, gade, nou p ap di anyen, n ap fèmen bouch nou. N ap fèmen bouch nou. Just di moun yo, just di moun yo, Haitian Fresh te fè pou mwen. Ou pa gen pou di sa m fè pou ou. Ou te ka just di Haitian Fresh, sa misye fè pou mwen. Moun yo pa konnen si m fè anpil, si m fè ti kal, misye fè pou mwen, but men menm m vle al fè wout mwen, misye al fè wout li, mèsi, m al fè wout mwen. E sa te sipoze frè, pa t ap gen bagay sa la. Kounye a w ap vin sal non m. Gade tout videyo m yo, kilè m te sal non misye? M still ap di e bon, talan, bagay, sesi. Epi moun yo vin sou mwen pi mal ke sa. Ou konprann? Ki bro bagay ou fake? Ayisyen, moun k ap pale fake la pa menm ka, ki pa menm konprann sa fake la ye. Paske menm ou konn poukisa m konprann, ou konn poukisa m kontan m pa fache men menm. Te m di w poukisa m kontan m pa fache. Paske 90 pousan moun k ap pale m mal yo, e pa fòt yo. Yo te rayi m deja. Yo te rayi m deja. Yo te wè jan m t ap viv. Yo te wè siksè m. Epi, tout tan yo t ap gade m nan, e pa moun sa m te ye, kòmsi m pa t montre m gen plis ke moun. M pa t montre sa. Ou wè m montre kay mwen, m montre kay mwen epi m retire l. M montre l, m retire l. Si m te vle ap kraze bouda moun, m ta montre kote m rete chak jou, jan m ap viv. M ka lwe machin, m lwe machin lè m vle. M lwe nenpòt machin mwen vle. Pa gon machin m pran yon foto devan l m pa ka achte. Ou konprann? Gade, m fè live sa a kounya pou fanatik mwen yo. Nou ka relax nou, met tèt nou ansanm. Men m pa kyè sa moun ap di, m pa kyè, but fò yo tande l nan bouch mwen. Tout bagay, tout bagay pral alèz. Tout bagay pral alèz. Tout fanatik, tout moun mwen wè ki al sou lòt bò a. M gade, m gade tout mwen, tout zanmi m yo nou wè. Tout nèg ki te nan game nan t ap pale, ap fè joke, ap griyen dan yo. Epi talè a, talè a ou te nan telefòn avè m. Epi kounye a w ap panse ou ka kraze Haitian Fresh. Pa gen moun ki ka kraze mwen tande. Se Zoe for life mwen ye. Sa se yon bagay m travay pou li pou 15 an. Pa gen moun k ap ka kraze l. Misye pral kote l prale a, m pral kote m prale a, men m prale avèk respè m tande. M prale avèk respè m. Ou konprann? M vin sou live sa paske men m konnen ki moun mwen ye. Ki moun ki pral di Haitian Fresh pa sesi, pa sela, Haitian Fresh blofè, Haitian Fresh manti. Ou konnen m pral tande yon moun konsa? Paske moun nan deja, li deja ap bay manti, li pa konnen m. So e lè sa m wè, ou wè, sa se ka fanatik misye ki renmen Blaze One. Paske gen moun, tèlman yo renmen Blaze One papa. Si Blaze One di li rayi Bondye, gen moun kap, yap vin la, yap joure Bondye tou. Paske yo pat janm konn misye, men m pat konnen misye tou. E pa djòb mwen pou m pale misye mal, pou m desann li, paske jiska avan yè, m te vle misye lage album li, pou l fè siksè, pou l fè siksè, pou l ka fè kòb li l ap fè a, paske Ayisyen, Ayisyen sou Ayisyen. Bagay sa lèd. Bagay sa lèd anpil. On moun ki vini pou l ede w, on moun ki vini ki fè tout bagay pou ou, ki pa t kyè, ou konprann? Ki pa t kyè sa l fè pou ou, li gade w kankou on frè. Si n al on kote pou n manje, Blaze One man, sa w vle frè m? Si n al kote pou n achte rad, Blaze One, sa w vle frè m? Epi m pa t janm pale de bagay sa. Nou te janm di m, nou te janm wè m fè yon videyo sou Blaze One, di men sa, e gade, men ki fè sesi, men nou pa t konn anyen de machin, nou pa t konn anyen de kay. Nèg la, e men ki te retire Blaze One Ayiti pote l bò isi a pou m te kyè l. M pa, m te sipoze ba l yon milyon dola, poukisa la? Ou konprann? Blaze One gade, gade Roody, Roody ki fè yon videyo, misye di ah fò nou fè yon videyo wi frè m. M di ok, ann fè yon videyo, nenpòt videyo, nenpòt bagay. M retire 9000 dola nan pòch mwen. M ta renmen yon moun di m manti pou m al demanti yo. M retire 9000 dola, m al fè 3 videyo Orlando. Nou pa chanje? Nou pa sonje lè m te Orlando, nou te wè papa Anike avèk yon bèl tifi wouj, nou bliye fanm sa?